Bonjou, bonswa, sa depan de kilè ou pral gade videyo sa. Mwen se Miline Covil Haitiana. Jodi a mwen pote yon videyo pou nou. Mwen pral montre nou labapen isit Brezil la kòman li fèt. Nou konnen pa nou an. Nou konn pa nou an deja, men m pral montre nou pa brezilyen yo kòman yo fè. Hoje eu vou mostrar pros meus amigos haitianos como que tá o pinhão de vocês aqui no Brasil, que o meu é completamente diferente. Um dia, se eu tiver o meu, eu posso mostrar pra vocês também. Mas por enquanto eu não tenho, porque não tem aqui no Brasil, entendeu? Então, mwen pral montre nou kòman labapen brezilyen yo fèt, mezanmi. Ok. Li vrèman diferan, men li, gade li byen. N ap gade l, men li. Èske nou wè li, mezanmi? Èske nou wè li jan li fèt? Nou wè pa nou an diferan. Li tou won, pa nou an tou won. Epi gade jan sa fèt. Sa byen kwit la, li fon ti fann. Li pa konn tèlman fann, men yo tèlman difisil pou kale, difisil anpil, anpil pou kale. M pa konn kòman brezilyen yo fè pou yo kale. Kounye a m pral kale pou m ka montre nou. M pral kale pou m ka montre nou anndan. Si nou te ka goute, m ta ba nou goute tou, men m pap kapab ba nou goute. Li difisil pou kale, se sa mwen di nou, paske li rèd anpil, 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 anpil. Ui, ui. Olha. Pronto. Men ni. Mwen kale li, mwen fin kale l. Men ni, èske nou wè l? Èske nou wè li byen? Se konsa li ye. Yon ti bagay tou long. Kisa nou wè l sanble? A kisa nou wè l sanble, mezanmi? Men ni. Li pa poud, poud, poud menm jan avèk pa nou an. Lè nou kole pa nou an nan bouch nou, pa nou an vrèman poud. Sa vrèman diferan. Mwen pran yon dan ladan la, men ni. N ap gade yon ti bagay li gen anndan, kòmsi m ta di w se leve l leve yon ti plant. Men se konsa l fèt menm. Men ni, sa nou panse? Lè nou pral mete li bouyi, nou mete dlo epi nou tou mete sèl. Pou l ka tou pran sèl. Nou pa fè menm jan ak pa nou an. Pa nou an, nou mete l bouyi, lè l fann, nou mete sèl ladan, nou remete l bouyi ankò. Men sa menm se yon sèl bouyi a, nou tou mete sèl ladan pou sèl la ka tou antre. San sèl la pa gou non. Di m non, èske nou manje l deja? Si nou manje deja, na di m. Si nou poko manje tou, na di mwen non, nou poko manje. Sa nou panse de pa nou an avèk pa brezilyen? Li rele pinhão, pinhão, pinhão. Lè nou al nan mercado, si n ap viv Brezil, nou ka achte. Nou ka achte, nou kwit pou nou fè ti manje, pou nou manje, pou nou ka goute, pou nou goute, pou nou wè si nou renmen. Men l pa gen menm gou ansanm avèk pa nou an, nou konprann? Ebyen, ok. Se sa sèlman mwen te pote pou nou jodi a, se pa anpil bagay. Trè byento, trè byento, trè byento, chanèl la pral kòmanse gen videyo. M pa konnen si se tou lè jou, men pral gen videyo souvan nan chanèl la. Paske pou moman sa, se pou lè n ap travay, n ap travay pou lè. Men pi devan, nou pral travay anpil, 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 anpil. Ebyen, na di m sa nou panse de ti videyo sa. Kite yon ti kòmantè. Tchaw, tchaw, mes amores. Tchaw, tchaw, bebe a la. L ap fè ti bri la. Oblije koupe videyo a. Ebyen, n ap revwè ankò nan yon lòt videyo. À la prochaine.